Sa w ap chèche konsa la? Just bezwen yon ba menn pou m mete. Ah, ou pa t ka di m pou m t al chèche l pou ou? Pa bezwen. Sa w gen la? Mwen depi aprè sa t fin pase yè swa la bon, men w pran w ba degrennen, sa l ye la? Just bezwen yon ba pou m mete menn, e frèt m santi m frèt wi Deborah. New York w ap viv? Cheri ban m di w, m wè depi aprè sa k fin pase yè swa lan, m pa ka konprann ou, ou bizar avè m, sa k pase? Sa k te pase? Ben, m pa t ka vini. Ou konnen trè byen sa k te pase a, m pa t ka vini. Anplis ankò. Cheri, lakay ou ou pa t ka vin dòmi avè m, men sa pa t pwoblèm, sa pa t yon gwo pwoblèm pou nou. Bon, ap ban m dan di konsa, bèb. Ou pa t ban m rezon k fè tou ou pa t vin dòmi avè m yè swa a. Men cheri, akoz de paran m. Poukisa w ap pale konsa? Akoz de paran w, sa pa anyen, sa pa yon trip. A vle di pou dat nou renmen Debwa pa ou pa ka pran yon libète pou vin dòmi avè m? Oh, ah machè. Ba yo pa janm panse a nan vès. Antouka, I'm sorry tande. Debwa leve sou do m tande baz. Sa gen la pran. M pa renmen lè w konsa non franchman. Ou kòmanse tape m sur les nerfs. Chérie, je m'excuse. An pasan chérie, kot traka? Cheri fòm pase kavyè sa baby. Pou jan m santi m alèz avèw lè w pral nan pase KVS. Baby m di w fòm pase KVS ou di pou jan w santi w. M pa renmen lè w fè m sa non. Ey e lè w te avè m nan ou te bezwen pase KVS ou a? Ah cheri, cheri fòm pase KVS wi baby. VS se pa zanmi m li ye? Fòm pase KVS. Cheri al tann mwen lakay la tande. Al tann mwen la. E paske w renmen m sa k fè gen kèk bagay ou pa di m. Traka, ou kite m nan wout la pou kont mwen? Kite w nan wout de ki? Ou kite m nan wout la. Al lakay la fè w manje kite mwen m grangou la. M ap tann ou lakay la. W ap wè. Ret la w ap wè yon bagay pou wè. Traka, ban m kle a, ban m kle a. Tann non. Ban m kle a. Bon sa w gen la? Sa k pase w? Wap apèl nan menm. E chak lè l avè m, i toujou bezwen pase kot pa. Ou konn pwoblèm mwen? Èske w konn pwoblèm mwen? Ou konn, ou mèt ale. Traka. M tande vwa l deyò a depi talè a la wi. M byen anvi wè l. M te rete sou. L ap antre la talè la. Ah oh, bravo. Oh, si e pa li k nan pòt la la. Sa w pral fè la? Ba, m ap ba l yon sipriz. Si toutfwa l ap vini. W ap pare tann li la konsa? Yes. Cheri, ki sipriz ou pral fè Traka la? Traka nèg ki tèlman vòlè. Depi l antre anndan l ap gentan pran sant fanm. Kòman sa ki sipriz la? Depi Traka antre anndan la cheri l ap gentan pran sant fanm. Traka epi Sant pa m oubyen nèg ki pi visye, nèg depi w wè li pran, li konn tout sant pafen fanm. Li konn depi w wè manje a yon kote, yon nèg ki pa. Pale byen, sant pa m oubyen sant fanm? Piske l ap wè pòt la ouvri, Ebyen wi, l ap gentan konnen w anndan, l ap gentan konnen w la cheri. Yon pòt ouvri epi l ap panse gen fanm? Ebyen ret swiv pou wè. W ap annik vini Traka ap di Deborah anndan an la. Ebyen ok, m ap tann sa. Konnen w anndan an. Traka e chen alman. Cheri, Traka pral vini. Sa gen menm? Ebyen kay sa e pou ou menn. Kay pa m ap di se kay mwen ti dlo m ap pase m ap vin pase la pa pandan m deyò a menn. Sak m ap pèdi bat ou ekip moun y ap gade m a rega. Ou konn sektè nou jere nan afè fanm. Ebyen sou ebyen fè fòk ou achte deodoran tou. Fè m achte deodoran baz. M wè kèk y ap ban m pwoblèm paske m di m ap pase la. M di kote m ap vini li pa panse se deodoran m vin chache non. Konnen m se pa. Yè sak pase menm? Kòman dòmi an te ye menm? Kòm madanm ou pa t kapab, madanm ou pa te sesi te bagay, sa k regle menm? Poukisa baz? Tankou ti vwazin ou ti vwazin ou t al dòmi avè l la? Li te dòmi avè l. E Sinal li a wi? Ou sòt wi menn, kounya si Deborah vin la menn. Ou ta wè Sinal sa la, la, atè a la. Traka banm di w, ou te vin pran, ou te vin pran deodoran baz. Deodoran, sa gen. Ou fin pran deodoran menn, ou son nèg ki pa fè efò baz. M pa fè efò menn, ka fè m pa fè efò a. E pa ke paske ou fè m fò zèv la pa, e pa kòb m pa gen m achte deodoran non my niggas. Traka ou pap fè efò pou achte deodoran menn. Ou fin pran deodoran lakay ou. Mezanmi m ye dòg, m ka, m ka, m ka vide dlo nou bagay ki twòp pou ou. An palan de sa, yow! Ah monchè. Ou son chyen moun wi menn. An palan de sa, paske ou dòmi a pitit vwazin nan, yow, pou sa Debora fè pou ou? Debora vòlè kòb paran l, Debora menm met bagay paran l. Traka, non banm non bagay, koko, banm non bagay. Sa k pase? Ou ka kite chanm mwen plis? Oh men sa pa mwen te pa bal, m ap mete sou bouch li men. Pou sa tout bagay sa. Èske ou ka kite chanm mwen plis baz? Ki chanm sa? Baz, yow, pran konsyan wi, dènye kòb Debora ba ou a baz, ou pran l ou bay. Ou bay tifi vwazin nan li menm. Yo pa dim bagay sa baz. Oh misye Ou pa ka vin radote. Ou te konn m te pale w de dènye kòb Debora te ban mwen menm. Oh. 300 dola wi baz. Lè m te pran 100 goud ladan nan ou pran nou konsa pitit vwazin nan ansit pou an gwòs pou wa wi. Te esplike w bagay Debora te ban m kòb menm. Oh. M te pran 100 goud la. Ou genlè. Oh Deb. Ou radote ou radote. Djòl ou mann sa djòl ou gen ladan l baz. Pa t konn tout la non cheri. Petèt si m pa t konn, si m te konnen w te la, sa te ka rive m di mouchwa la, sa te ka rive m di. Franchman baz. Bondye k ap aji, Bondye k ap aji. W ap peye pou sa w fè a la wi baz. Manman m ap peye w kisa? W ap peye pou sa w fè a la. M ap peye w kisa? Se ou k pral peye. Se ou k pral peye. Se ou k pral peye. Ou pa panse, ok, ok, e pa mwen ki fè sa, e panse madanm ou panse, men poze w. Non, m pa fè eksprè non zanmi, m pa fè eksprè non zanmi. Se yon leson w ap pran, fò lè gen moun nan lavi nou, pou n kenbe. Taxi! Taxi, taxi! VS Design, mande Vorpx si m fè manti a. Si bann mwen ap byen jwe nan ban devan se gras manti a. M pa nan kache men voye wòch men son fanm djanm souple. Yon fanm ki pap janm may pou ban mwen fann djanm souple. Sou beat sa, omaj e merit a Languicha. Jenn fanm alèkile se yanmi yanm yo ka lon ti cha. Hey hey, se di m ap di ou poko konnen. Gen sila k pa achte epi kanpe k ap tann monnen kisa. Se pa enkoni moun ou konnen. Lè 7 mare 14 se sèl pou mizik m ap bougonnen.